poze yon ti kesyon. Sa Richcad ye pou ou? Ou konn a Richcad? Richcad? Non! Anfen, tout moun toujou ap poze m kesyon sa. M renmen a Richcad? Non! M pa renmen a Richcad. Kòman ki mòd mesaj m ap voye ba w la? Ou pa t tande sa m te di w? Mwen di w konsa ke se pa sèl jete pitit la ki enpòtan, m bezwen lajan tou. M bezwen lajan pou m pran swen devan m aprè m vin jete yo pou ou a. On timoun ou ye? Ou pa konnen m marye, m nan kay a madanm mwen? Kounya bon si telefòn mwen te nan men l. Ki mòd de, ki jan de bagay sa w vin di m la? Ki te mele m ou te marye, ou te gen madanm etc. Oh oh, ou fin fè m jete pitit pou ou, kounya vin di konsa oh ou marye, ou gen madanm. M te di w m te gen foli retire timoun nan, ou pa t ka kite m fè l. Kisa w bezwen ankò? Nou jis ap trip kisa w vle ankò? M bezwen kòb, m bezwen kòb. M bezwen kòb pou m pran swen tèt mwen. Poukisa w pa tou di m siyen ba ou dwa sou kanè m? Li t ap bon wi. E sèl madanm ou an ki gen dwa sou kanè w? E sèl madanm ou an ki fanm, m pa fanm? Sèl madanm ou ki fanm? Wè, si m bezwen w m ap tcheke w. Pa plede voye vye mesaj sa yo ban mwen pou nan ban m pwoblèm a madanm mwen. Pa fè m bagay konsa. Richcard, kontwole bouch ou tande, kontwole bouch ou. Ou pa vin di si w bezwen m w ap tcheke m. E ki, e sou twotwa m ye, sou twotwa m ye? Ou jwenn mwen, ou jwenn mwen avèk mennaj mwen byen pwòp, ou vin imise w nan vi m, kounya la w ap vin di m konsa si w bezwen m w ap tcheke m. Wè, kòm ou te tande sa m te di w nan voice la, m ta swete sa m di w lan ou fè l. San konsyans. Eskize m chyen dòk. Kounya fwaye m ou bezwen kraze. Fò m pran swen avè w. Lè l mouri lè sa son bagay grav. Bon m di w pitit. E Richcard la menm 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 nan. Richcard. Ban m nouvèl li. Mwen pa fè figi w fennen pou Richcard non. Pa vin fè figi w fennen pou Richcard. Pa gen kaka konsa menm. Bon konnen m gen fiyanse m lè fini tou. M pa renmen Richcard. Epi tou ou avè l w ap pede jete pitit pou li konsa? Sa k di w bagay sa? Antèn mwen wo. Ou konnen mwen antèn mwen wo. E pa vre. Manti oh. Jan de moun tankou m panse m t ap fè yon bagay konsa? E sa m plede wi lè yo di sa mwen m plede. Men men men. Richcard, Richcard tou sal, tou santi fò. Mwen menm. M ta di sa tou. Ay m bay Richcard, epi Richcard gen madanm marye, m pa kwè ou menm ou ta pral ranmase Richcard paske m pa konnen w se yon moun konsa. Kèt. Mwen di w konsa ke mwen pa avèk Richcard. Ou pa fè m konfyans, ou fè sa moun ap di yo konfyans. Ah, pitit, kite sijè sa, sijè sa. Ban m di w ti bagay. Richcard ki tou lèd la? Li tou lèd. Richcard santi fò wi pitit, li lèd. Oh! Ou pa kwè bèl ti gason m renmen? Ah, ban m di w, epi tou, m pa kwè ti dam nan, nou pa wè sa non. Ou chè ti dam wouj lan. Kiyès? M te kontre avè l. Ti dam wouj lan te nan fòmasyon an. M te di konsa m kontre avè l. Queenie? Queenie, wi. Pa raple m non mwen, paske mwen li pa enterese m twòp. E menm kote n ap travay wi. Richcard te mete nou travay menm kote wi. Oh, fò tcheke w travay pou m anndan pitit. Mwen konn Richcard ou pa mande Richcard e mwen menm w ap di sa. Pitit mwen, Richcard son moun ki tankou tèlman li pretansye, li toujou sou enteresan. Oh, m renmen a Richcard la wi. Ban m di w, Queenie m wè l, li fè kòmsi l pa raple l de. M sonje m te di konsa m rankontre avèk yon demwazèl ki te achte dlo, m te ba l, yon ti demwazèl wouj. Men depi sou lè l wè l, li gentan tou sanble pa bon, li penn bèch. M t ap di w sa, m t ap esplike w sa. Tifi sa son pa bon li ye, tifi sa chen l ap fè nan pye Richcard. E vre? Wi, bon mwen e mwen ki pa sou bò Richcard. Richcard mwen pa renmen nèg lèd. M wè l sou yon machin, m wè yon machin nwa, l ap fè enteresant. Kèk nèg ki prete l li. Li mande nimewo telefòn mwen, m di l non, paske m pa renmen stil li. M pa renmen jan de moun li. E li k rele m ankò wi. Aprè sa, li di konsa li wè m, li raple l, li konnen m. E konsa tou, li toujou, li toujou M di wi nan fòmasyon, li di yo pa raple l se nan fòmasyon. Ah, ki bagay pitit. E konsa l toujou ap chèche pale avè m tou wi. M toujou fè kòmsi m pa wè l nan travay la. Ya, li wè m gen plis atansyon pase l. Paske fi sa depi w ap mache, wè depi w ap mache a vòlè, y ap panse vòlè w ye. Fi sa, li sanble, depi sou lè l wè li plen tatou sou li, li sanble pa bon, li sanble bouzen. Li sanble ap bwote nèg. Li pou wè machin nan, sa yon nèg ki prete l, youn nan nèg yo ki prete l. Sa m tande y ap di sou ti fi sa, e vre wi, sa y ap di sou li, paske l sanble sa. Sa w tande y ap di? Sa m tande y ap di sou li. Sa l ap fè pou w di, sa ti fi sa ap mache fè, e pa ou tande y ap di pou wè e verite. M p ap janm bezwen nan pale avèk moun konsa mwen menm. Paske wè ou menm stil ou e stil ou m renmen. M renmen jan w ye, ou dou, ou pa nan afè moun, pa bagay. Y ap koke Richcard nan kòlèt mwen. Yo pa m jwenn mwen tou. Okipe moun tande. Yo pa m jwenn mwen tou mwen menm avèk Richcard. Richcard, yo wè Richcard nan stil mwen. E bèl tifi tankou mon nèg lèd konsa m ta pral pran. M ta di sa tou. Oh Richcard, tèt kòde, fè makak nan tèt pou pa di yo jèn jan l ye. Se pa mache pou tout pitit. Ann mache pou n rive. Queen. Non, sanble l. Non, byen sanble l vre wi. Queen des rap. Bon Queenie, avanyè m rele w m di w m ap vin lakay ou, ou di m ki bò ou rete, ou pa ka di m sa. M deyò. Richcard. Richcard, ou wap anmède m depi kèk tan Richcard. E pa fòt mwen si w wè m pa chwazi, e pa kòmsi mwen menm ki vle. Mwen ti jan pè w Richcard. M pa vle tonbe nan zen. Ou konnen deja tanperaman m, mwen menm m pa bezwen nan zen avèk pèsòn, pèsòn e m pa fè w konfyans tou. Pè m poukisa Queen? Ou sur ou onèt a tèt ou? M pa mande w pou w onèt avè m non a tèt ou. Wi Queenie, poukisa w di sa? Ah bon. Esansyèl se ke Se pa paske m just gon move presantiman de ou. Yon move presantiman. Ok Queenie, m ka konprann ou pa vle m, ou prèske pa ta vle pou n ta zanmi, men m jis vle kòmsi pou n toujou pale. Men nou pa toujou pale? Èske n pa toujou pale? Pou m wè w pi souvan. Pi souvan? Lè m gen tan w ap wè m, w ap wè m pi souvan. Enben ok. A wi, ou pa kè m ap kouri al achte la wi. Nan lari a m ye la. Ou te bezwen m? Wi. Solèy la cho m ap rele w talè. Sa m wè la? Hehehey! Hum, ok. Saïka poko konn ak kiyès li annafè la. E pa Richard sa avèk on grimèl? Ah ok. Li gen pou l kwaze, li gen pou l kase dwèt li. Uhmm. Li gen mennaj li byen konpri, on Richcard, on Richcard menm. Se pa Richcard? Ann ale. Sa w fè? M ale, m p ap kontinye non. Men. Aksyon! Se konsa, m pral pou li. Bon se kounya m pral rann lavi l enposib andedan bout kay la. L ap mache kouche, ou pa konn poukisa l ap kouche. Epi kounya la, L ap pran nèg moun yo. Jan nèg sa ye avèk fanm sa la. Hee! Bon, Saïka poko konn nan kisa l pran. M fenk kare takinen l andedan. E sa m ap di Richecad la wi. Èske m ka al fè pitit san m poko gen yon bon machin? Gad jan machin nan ap ban m pwoblèm, m ap mache apye. Men si m te ka jwenn yon bon ti tè achte nan zòn sa yo. Wou! Ti zòn sa sonb wi. Waw! M p ap jwenn tè la. M p ap jwenn non. L ap difisil anpil. M konnen e blòdè nou ye, mwen m pwofite envite nou nan fiyansay mwen, sèt semèn. Bon maten sa. Pa di se bagay serye non, ou oblije serye nan vi an paske se yon bagay laj k ap monte baz. Mwen m pa nan bagay sa w ap di an menm. Bay mwen m gon ti fanm lòt bò l pa menm ka teke m jan pou l teke m nan menm. Ke tenis m achte l pa menm ka ban m kòb nan. Kilè w ap serye menm? Serye? Ou pa serye la toujou? Gon laj ou sipoze serye menm. Bon mesye pandan se nap pale la mesye menm se jou map konte pou m fiyanse. Jou map konte. Aben nap byen. Fò fè menm bagay la, fò fè menm bagay la tou menm. Aben mwen menm. Wè se sèl sou swag, se swag sou swag. Se konsa menm, pou m fiyanse avèk yon fanm fòk gen bon lajan baz. M gentan konnen sou lajan m pral dòmi, map achte sa m vle, map mete sa m vle baz. Fiyanse avèk ki fanm ankò Ayiti? Ou pa kwè nan lanmou, ou pa kwè nan bagay santiman menm. Sa yo rele lanmou an? Lanmou e lajan ak lanmou. Sa k rele lanmou an? Antouka, mesye, m envite nou lòt semèn nan fiyansay mwen. Kòm misye ap swiv mwen tou, mwen m pa konnen ou menm. M panse yon lè w reflechi, w a panse tou pou w ka swiv mwen yon lè. Mwen m pa ni non, m ap vin ba n love la, mwen menm e ti lajan m bezwen frè, ti lajan. M pa nan bagay fè makak damou, tout damou e lajan m damou, m pa damou okenn fanm non. Kòman sa se lè w pran bagay nan men yon fanm, lè w pran kòb nan men yon fanm? Sezi, yon bagay ki nòmal li ye. Ki l fè nòmal? Kòman w santi sa? Ou santi w alèz lè w pran bagay nan men fanm nan? Kòman pou m pa alèz nan? E tout nèg ki jwenn fanm k ap ba yo lajan? Sa w ap di la? Ou konn sa tou? Ah, m pa konn sa mwen. Mwen, mwen menm se jou m ap konte pou m fiyanse la. Oh, ah monchè. Bon, men jiska mentnan, m pa di nou pa fiyanse nou non mesye. Antouka frè. M la m ap vini. M ta swete ke w chanje. Men mwen menm m pa nan fiyanse avèk fanm ki pa gen kòb. E ti swag bon sa k ap achte? Bon, bon, konbyen fanm ou gen la menm? Monchè, m gen youn. An atandan, an atandan. Si m jwenn 2 ankò met sou li l ap fè m pi byen paske ti kòb yo ap vin pi plis. Ti kòb yo ka ogmante plis. Alèz. Se la wi. Ale nan de frè m. Nou ale menn. Aben oke mesye. Aben oke. Oke Mateo. M ba nou bèl ti konsèy mesye. Deranje nou tou a wi.